Paske m ap tounen sou zòt yo kounya pou m vin gade si ou p ap ban m manti, epi pou m ka peye yon kote pou m al dòmi. Ebyen ok, mèsi anpil. Men nou pa gen pwoblèm. A yon lòt fwa, bòn jounen. Ebyen ok, ok, bòn jounen. Bon, kote m pran ti poze m la? Pral rele frè m nan la pou m konn kòman rele frè m nan pou m konnen kisa l ap fè. Afè de pwoblèm tè sa fò m ale paske dam nan ap tann kòb la nan men m. Pandansetan e te. Bon men lavi tonbe m pa menm si konn si telefòn nan pa mouye mesye. Bon m al gade si telefòn nan pa m pral resevwa yon apèl sou telefòn. Telefòn mwen tande, pède si telefòn mwen pa mouye. Men nou mesye, telefòn mwen manke mouye. Gen Bondye wi pase tout lapli sa tonbe a kote m mete telefòn nan anba ti pye bwa la, telefòn nan pa janm mouye. Mèsi Senyè. Madanm nan pran anpil pou m konnen kòman bagay sa prale. M kase ti rad sa yo la, m gen pou m soti men. M gen pou m soti pou m al tcheke yon bagay. Jis ki wè ou rive la pou mwen? Pa twò lwen non. M gen yon bagay m pral tcheke, m pral tcheke pou m wè si m ap jwenn li. Pa bliye m nan lapriyè paske sonje ou toujou pote ti fwi pou mwen. Sa w fè, m pa janm soti pou m kite w, pou m pa ta pote yon bagay pou ou, ou konnen. Anben fòk ou te ede m kase rad la, ou konnen madanm a mouche cheri. Oh cheri, oh travay m ap travay, ou konnen cheri fòk m al chanje wi pou mwen soti aprè. Kèt men! M santi m boulvèse. Men m pran ti poze m la, m wè ti pyebwa sa byen fre la, m pran ti poze m. Bon pwoblèm, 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 m santi m gen pwoblèm, m santi m tèt mwen cho, m santi m boulvèse men. Pandansetan m poze m la mesye, apa manzè pa janm retounen, m pa janm wè manzè tout kanpe m kanpe m poze m nan lari a, m pa janm wè manzè ditou mesye. Kèt mesye, m ap poze m la, m gade manzè m pa wè l pase, e bagay yo pa bon menm, m pa janm wè manzè menm. Lè madanm yo fin lave, yo pa konnen pou yo ede l kase rad la. Bon cheri banm diw, fòm la pou ou, sim pa la pou ou kès ki pral la bon, e madanm mwen ye, sim pa edew kase, kès ki pral edew, ou pa gen lòt moun la. E mwen frè fòm baw love la cheri, paske sim pa ba oul, son lòt moun ki vin ba oul, kisam ye, kisam ye pou ou la cheri. Evre wi cheri, gen gason ki pa konn sa, men cheri a, ou pa konn abitye sòti, men ki bò ou prale menm cheri a, m pridan nan lari a. Mwen pral retire rad sa sou mwen, m pral nan pou m kapab soti kounya. Ebyen ok cheri. Chet man! Konnen fò m panse avèk sa Wendy di m nan men. Fenk avèk manmzèl la, manmzèl nan man sòti la li te nan kwaze avèk yon lòt nèg epi li te nan rete nan wout ap rekonsilye. E m kwè nan Wendy pa gen pou l pa ban m manti pase li se ansyen patnè m li ye. Menm rad sa yo m fin kase a pou m al mete yon lòt bò epi l ede m li pa fin mete yo nan plas yo. Mezanmi wo. Li di m l ap sòti, kote l ale, l prale. M ta al swiv li pou m al wè kote l prale. Paske l pa konn sòti san mwen menm. Paske gen de jèn gason sa yo depi yo kòmanse ba yo pawòl, Y ap pran pawòl la nèt ale pou yo tande sa y ap di. Fò m ta al swiv li wi. Fò m panse toujou, m ap gade ki wout l ap fè. M ap gade ki wout l ap fè pou m te ka al gade. Kanpe yon kote, li pa p menm wè m. Cheri, di m non kòman w ye, èske w nòmal pou m soti cheri? Vire m wè non. Li bon wi, ou bèl wi. Depi konsa avèk fanm nan lari a. Cheri. Anben ok cheri. Cheri m ap vini. Anben ok, pa mize non, pa mize. Ou pa bezwen fache non pou wè m soti jodi a pou kont ou, pou kont mwen m pa soti ansanm avè w. Cheri, pa bezwen pou fache pou di konsa kote yon lòt moun prale non cheri. Non paske deja tifi a te vin la, l te vin bay anpil pawòl, m panse a tout sa yo anben. Ok m kwè nan ou, m kwè nan ou. Cheri ou konnen m kwè nan ou. Konnen m renmen w anpil. E m p ap janm fè yon lòt bagay san e pa ansanm avè w pou m fè l. Cheri, ou konnen, sa tèlman ban m pwoblèm paske jodi a m soti m pa sot avè w. Men cheri, m ap vini, m ap vini cheri a. Ok, dakò. Alò, e kot kèk fi l ale wi. Cheri l ap vini. Alo cheri. Alo bbe. E ou konn pwoblèm frè m nan m t ap pale ansanm avè l de tè a pou m al vann li an pou m voye kòb la ba ou a. Kisa? Di misye ou pral vann tè a? Anhan. E m pral pale ansanm avèk frè m nan pou m ka jwenn kòb la pou m voye pou ou cheri. Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Ebyen ok bbe, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Alright, bye. Ansyen patnè m li ye. E kouman m ta fè pou m ta gen kontwòl manmzèl? E m ta renmen gen kontwòl manmzèl avèk je m. De sa Wendy di m. E manmzèl se yon fanm mwen renmen anpil. Fò m ta yon fason pou m gen kontwòl manmzèl. Kèt. Ban m rele manmzèl pou m wè ki kote l ye. Apa telefòn nan ap sone manmzèl pa pran non. Anben, sa Wendy di m nan se vre. Pase men telefòn manmzèl ap sone manmzèl pa pran. Ban m rele l ankò. M ap rele l ankò. Ah, sa w fè a m kontan wi. Alo cheri. Anben dakò, mèsi anpil pou sa w fè a. Alo, woy, e pa l tonbe apèl la. Ban m gade pou m wè. E pa l t ap rele m? M t al panse yon lòt bagay non Jezi. Kisa m pral fè? Sa l gen l tonbe apèl la konsa? Nan moman sa yon sèl moun m ka rele pou m esplike bagay sa wi, sèl Daylove. Petèt sèl li menm ki ka ban m yon konsèy sou sa. Ban m rele Daylove, aprè sa pou m tounen lakay mwen. M pa prale kote m ta prale a ankò non. Pase m santi gon bagay mal ki pase nan mitan nou. Alo kòkòt. Alo. Mwen anfòm wi cheri a. Smay ki rele m wi. Lannik rele m, Lannik di m li byen kontan pou sa m fè a, li tonbe apèl la. Kisa? Pou sa menm? Oh non, li pa bon pou sa non. Ebyen, cheri a fò w al kote l pou pale avè l. Oh, gade li! Ey, pa fè m sa, pa fè m sa. Kòm pou sa? Oh, kòman sa? Tann dat m bezwen m pa janm wè w. Sa pou fè m bezwen m nan? Pou sa w chache m? Sa pou fè m? Hey, depi lè m sot lakay ou a, m pa janm jwenn ou ankò non, paske m tèlman bezwen w. Poukisa w bezwen m? M bezwen w pale de madanm ou. Ap pale de madanm mwen? Wi. Ki sa pou, ki pwoblèm madanm mwen avè w bezwen m de madanm mwen? Tann dat m t ap pale pawòl madanm ou ansanm avè w, ou pa t janm ka konprann, kounye a m bezwen w pale sa e konsa w reponn mwen? E pou sa, konsa w vin mennen lari a pou vini pou vole sou mwen konsa? Enben kòman l te ye? Oh, nèg sa m te ansanm avè w konsa pou gentan vin vole sou mwen konsa? Oh, m pa vin nan ansanm avè w kòmsi pou m vole sou w. M al kote l. Byen kapab sa ka yon moun ki ba l tripotay sou mwen vre wi. Dakò kòkòt. Vini, avanse pi pre m non. Ey, ban m di w yon bagay, wè, lè w ap pale pa manyen m. Kòman pou m pa manyen w la? Pa manyen m, ou ka m ka di w pa manyen m, sa pa manyen m, m ka di w pa manyen m. Oh, bon bèl ti gason w ye, m pa ka renmen w, bon jan m renmen w la. Kòman w fè wè nan bèl mwen? Kòman w fè pou m pa wè nan bèl ou a, se yon gason w ye, m renmen w. Esplike m sa w gen sou madanm mwen, esplike m li non. Oh, ebyen avanse pi pre non. M pa di w pa manyen m? Pale pale pa manyen m, pale pa manyen m. Bon bezwen pou m di w pou avanse madanm epi tou m ap manyen w pale pou avanse pi pre. Enben e bouch ou k ap pale pa mwen w k ap pale ou pa sipoze manyen m. Ebyen non m ka manyen w sa pa anyen. Sa pa anyen m ka manyen w. Ok m te bezwen w an pale de madanm ou. Madanm ou tèlman pa bon moun, si w te konnen kòman fi sa te ye, ou pa t ap janm rete ansanm avè l. Moun ki renmen w nan, epi tou se moun sa w pa vle wè. Paske madanm ou tèlman bouzen, anfen m pa ka konprann kòman madanm ou ye. Bon menm, kòman ou fè dirije fi sa menm? Ou kwè nan sa w ap di a? Wi m kwè nan sa m ap di a. Ou konfime nan sa w ap di a? Wi m konfime nan sa m ap di a. Ou di madanm mwen tèlman bouzen, tèlman sesi, tèlman sela. Wi. Bon si w vle m ka fè w kenbe l menm w ap pale. Ou wè sa w ap di a la, m poko janm kwè nan sa w ap di yo. M poko janm kwè nan sa w ap di a la. Ou wè pou m ta wè nan sa w di a, fò w ta ban m prèv. Oh, m gen prèv wi, paske m pa mache a telefòn mwen, si m te mache a telefòn mwen, m t ap ba w prèv. M t ap ba w prèv. Bon, si w vle, m ka fè w kenbe madanm ou menm avèk nèg la nan de pla men. M ka fè w kenbe. Kòman w fè sa? Kòman kijan m ap fè sa? Ebyen, depi w wè m gentan di w sa, depi w wè m gentan di w sa, prepare w paske m mete w sou kou. E sou kou m mete w. Kijan sa avèk Miri pou m te m t al renmen menn? Pa t janm panse manmzèl te yon moun konsa l te ye non menn. Chet! Pou m ba w prèv, kounye a la, pou m ba w prèv la la, on sèl bagay w ap fè la, kounye a w ap ban m nimewo telefòn ou epitou m ap voye l, m ap voye l sou telefòn pa w, w ap wè kòman madanm ou pa pou mwen. Ok, bon nimewo telefòn mwen ap tèlman bay la. Sou kisa w ap pran l? Ou mèt ban mwen de tèt, m ap kenbe l. M ap kenbe l. Ou pa gen Facebook? M pa gen Facebook, ou mèt ban mwen de tèt. Di m li, di m li, paske m gen sa k rele matènèl la. Di m li epitou m ap kenbe l. M ap gentan ba ou l. M panse nan lari yo ye, m panse nou ka rankontre ankò, m a gentan ba ou l. Enben oke. M ale wi. On dezyèm fwa, kwaze m kwaze avè w ankò, bat pou m pa dechire w. Poukisa la? Kyèt mesye. Chet janm kwè sou madanm mwen mesye pou di sa manzè di m nan son bagay serye l ta dwe ye la. Jiska mentnan m poko fin kwè non. Kèt mesye. Antoulèka, ban m avanse pou m kèt men. Pral Pral met may menn. Pou sa manmzèl fè a menn. Fwa m te pran manmzèl pou yon moun menn. Misye vin nan maj mwen, l jwe nan maj mwen, l fè m renmen ansanm avèk li. Apre sa, pou l kòmanse konnen li konn se yon makak m ye, l t ap fè m fè enbesil. M mèt kite l. M ap tann li pou l rive sou mwen. Shit man. M santi m gen pwoblèm anpil wi man. Kounya menn pou gon fanm pou wè se fanm nan pral brase lari poul baw kòb menn a pandan se tan manman ou pat mete w travay ou pat konn abitye travay pou kounya pou wè pou gon fanm se fanm nan pral brase fanm nan pou okipe w kèt menn bann kòman erè sa fè rive m non menn malgre manman m pat mete m travay men mwen menm e pou m te gon esperyans pou m te aprann travay pou kounya la menn pou se fanm ki pral travay ki pou ap banm manje men antoulèka m reziye m. Men m konnen yon jou m ap gon moun, m ap gon zanmi m kanmenm ki pou fè yon ti esperyans ansanm avè m. M ap chache yon zanmi kanmenm ki pou fè yon ti esperyans ansanm avè m. Pa jwèt vre non menn. Fò m tcheke youn li mèt youn nan zanmi m yo, fò m mande yo kòman lè y ap travay, kòman yo santi yo. Oh, baby. Kote w sot la? Oh, pa te m rete la, m tande w ap pale pou kont ou la, non, m ap pase w moun. Ou te la lontan, ale wè. M la gen kèk tan. Depi lè w ap pale a, m ap vini m wè w ap pale epitou m kase tèt tounen pou m vin tande byen kisa w genyen. Non, e bagay pa m t ap pale cheri. E pa, ou konnen nèg pa nan travay. Nèg t ap pale ti bagay koze pa yo. Ann aprè sa w regle nan lari a menm, di m non, kòman bagay yo ye? Konnen byen. Tout bagay kòmanse nòmal, paske ou konnen m te di m t ap pran lari a pou m t al brase. Pa di m non, ou brase byen? Pa brase, kisa w konnen ki m pase la? Men, m poko jwenn, m poko jwenn kòb la non. Pa di m ou brase konsa, kijan w te brase konsa? E mwen pou ta di w sa w fè m la, e touye w touye m, ou ta di m non, menm lè w brase w ta di m non. Ou di m wi ou brase. Ave, ou pa byen bay tèt ou pwoblèm monchè. Cheri, e mwen pou ta di w ki kout kouto ban m la wi. Ou pa byen bay tèt ou pwoblèm, ou konnen m te gentan pale ansanm avè w, m te di w pa nou pral. M pral brase lari a epitou pou m jwenn pou. Ah se m te gentan mawozo, m gentan wè mawozo a mawozo a gentan di m konsa l pral vann de bagay sa yo pou l ban m kòb. Ah m pap ba w manti nou pral byen pase. Pa di m cheri, mawozo a pa manyen w non.